Bonjou, bonswa fanatik spò. Randevou pa w la li antre lakay ou pou jodi lendi 17 me 2021 an. Rezime seri kloti chanpyona nasyonal premyè divizyon an, fòk nou di ou genyen modifikasyon ki fèt pou sizyèm joune a. Kòm dabitid, match yo konn jwe soti samdi pou rive dimanch, men fwa sa match yo te jwe soti mèkredi pou rive jedi. Ebyen, mèkredi ki te 12 me 2021, nan pak Louis Lamartinière, US Rive Artibonitienne fè 1 a 1 fas a AS Capoise. Jacques Saoul Metellus, misye make pou US Rive Artibonitienne, Dany Maurice, li menm, li make pou AS Capoise. Andedan stad Sylvio Cator, ti mesye Cosmopolite yo tonbe devan America des Cayes, yon gòl a 0. Se Stevenson Germain, se misye ki make pou America des Cayes. Jedi 13 me 2021, nan Pak Vincent, Racing Football Club bat Violette 2 gòl a 0. Pierre André Saint-Vius, Wilgens Saint-Fort, se 2 mesye sa yo ki make pou Racing Football Club. Nan stad Sylvio Cator, Racing Club Haïtien, li menm li pase mouchwa wouj li nan figi l, li bat lestomak li pou l te kapab rache premyè viktwa li nan konpetisyon an. Donk se sa k fè ke li ta pral bat Real Hope 4 gòl a 0. Nou panse ke tout fanatik Racing Club Haïtien yo te kontan lè yo wè ekip yo a bat Real Hope 4 gòl a 0. Moun ki make pou Racing Club Haïtien yo se Miralex Pierre, Angelo Siméon, Louis Orlando Adema ki li menm make yon double nan rankont la. Nan Pak Saint-Victor, Akayè Fika tèmine 0 a 0. Nan Pak Level de Saint-Marc, Tempête li menm li bat Wanament 2 gòl a 0. Peterson Junior Joseph make yon gòl, Gregory Saint-Fleur make yon gòl. Se sa k fè ke Tempête ta pral bat Wanament 2 gòl a 0. Daprè enfòmasyon yo, medam, mesye, match ki te dwe jwe ant Juventus e Triomphe la, match sa a li repòte pou yon lòt dat. An nou al gade kòman klasman li menm li prezante li apre sizyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakou peyi Dayiti. Nou genyen an premyè pozisyon Don Bosco de Pétion-Ville ki genyen 12 pwen. An dezyèm pozisyon Wanament li gen 11 pwen. An twazyèm pozisyon AS Mibalè li gen 10 pwen. An katriyèm pozisyon ou gen Cavaliers de Léogâne ki gen 9 pwen. Nou gen 3 ekip avèk 8 pwen nan konpetisyon an. Senkyèm pozisyon Akayè 8 pwen. Sizyèm pozisyon Fika 8 pwen. Epi ou genyen an setyèm pozisyon Tempête li genyen 8 pwen. Uityèm pozisyon AS Capoise 7 pwen. Nevyèm pozisyon US Rive Artibonitienne li gen 7 pwen. An dizyèm pozisyon ou gen Real Hope tou li genyen 7 pwen. Sèlman diferans 2 gòl separe ekip yo. Onzyèm pozisyon Violette 6 pwen. Douzyèm pozisyon Racing Football Club li gen 6 pwen. Trèzyèm pozisyon Triomphe li gen 5 pwen. Katòzyèm pozisyon America des Cayes li gen 4 pwen. Kenzyèm pozisyon Juventus li gen 4 pwen. Sèzyèm pozisyon egalman Racing Club Haïtien li gen 4 pwen. Disetyèm pozisyon Cosmopolite, ti mesye sa yo, yo genyen 3 pwen nan konpetisyon an. An dizuityèm pozisyon ou gen Baltimore k ap fè lè mò nan ke kamyonèt la, li genyen 1 pwen. Vwala, medam, mesye, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante apre sizyèm joune chanpyona nasyonal premyè divizyon an. Nou di tout moun ki t ap swiv rezime epi klasman chanpyona nasyonal premyè divizyon nan lakou peyi Dayiti a sou Spò Lakay. Nou di yo mèsi. Nou espere rankontre yo lendi pwochen pou yon lòt rezime chanpyona nasyonal premyè divizyon. Bonjou, bonswa tout moun.